Bonjou, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon lòt ti videyo pou nou e pou m kapab montre nou kijan nou kapab mete reklam sou videyo nou lòske nou monetize. Donk, m ap salye chak grenn abòne mwen yo e mwen felisite nou, mwen di nou mèsi anpil pou sipò nou. E ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, tanpri pa bliye abòne, peze notifikasyon an pou kapab jwenn tout nouvo videyo ke nou pral lage yo. E donk, pou nou kapab pase nan sijè lan, lòske w ap mete anons sou videyo ou, avan ke ou mete anons lan, ou dwe mete videyo a prive pou ke YouTube li menm li kapab analize l pou l wè si l pa gen restriksyon. Donk, n ap montre w tout sa yo andedan ti videyo sa a. Rete branche pou kapab jwenn tout nouvo videyo nou yo. W ap prale la kote foto pwofil ou an ye a. Lè w rive la, w ap antre nan YouTube Studio. Lè w fin antre nan YouTube Studio, l ap ouvri, w ap ale la. Lè w rive nan YouTube Studio, w ap desann. Kote ki make monetizasyon an sou siy dola a, w ap klike sou li. E lè w fin klike sou li, w ap wè li ba ou opsyon sa yo. Ou p ap wè videyo w ap mete sou, ou p ap wè videyo w ap mete anons sou li pou w kapab kite anons pase. Donk, w ap prale anlè a kote ki make konteni an. W ap klike sou li kote ki gen ti sin nan. Lè w fin klike sou li, epi l ap ba w tout lis videyo yo konsa. W ap wè kote ki make prive e dezaktive kòmantè. Donk, lè w rive la, lè w rive la, kisa w ap fè kounye a? Nou wè tout videyo sa yo m gen la, yo aktive san ke yo pa gen restriksyon sou yo, men se yon sèl ke mwen mete prive paske mwen pa ko monetize l. Mwen poko mete reklam sou li. Donk, la li menm, kisa w ap fè? Kisa w ap fè? Lòske ou rive la, videyo mwen an, mwen mete l, pèsòn moun pa ka wè l paske li prive, eksèpte mwen menm. M pral monetize videyo sa a pou nou kapab wè. Epi lè m fini, m ap chanje kont lan pou nou kapab wè reklam k ap pase sou li. Kisa w ap fè? W ap antre nan videyo a la, kote w wè ti sin kreyon sa. W ap klike sou li. E lòske w fin klike sou li, w ap wè li ba w yon lis konsa. Pandan ke li ba w lis la konsa, kisa w ap fè? W ap desann, ou prale sou ti siy dola sa ankò, epi w ap wè li ba ou yon lis kote ke ou kapab monetize videyo a. Donk, kisa nou pral fè? Premyèman, swiv byen pou nou kapab konprann. Premyèman, w ap antre kote ki make monetizasyon an, w ap aktive l. Lè w fin aktive l, w ap fè konklizyon an, kote ki make conclude a. La, monetizasyon an, li gentan aktive. Epi, w ap prale sou anons, w ap koche kote w wè ti kare a. Si w vle koche tout, w ap koche l. Ok? Donk, sa li menm, Se si ou vle mete anons sou li pou videyo a kapab kòmanse avan anons lan. Ok, sa vle di depi ou klike la, anons lan ap kòmanse avan videyo a. Ok. La li menm tou, se si w vle anons pou w kapab mete l ankò. Ok. Donk, apre sa, w ap desann. W ap desann, w ap desann. Lè w rive la, sa yo gentan koche otomatik. La, li menm, kote w wè k make durée annonce intermédiaire, se si videyo a te genyen plis ke 8 minit. Paske videyo sa, li genyen sèlman 4 minit, li pa ka pran plizyè anons. Donk, mwen fè ti videyo sa pou m te kapab montre nou kijan nou pou nou te ka mete anons sou videyo a. Donk, lè w fin fè tout sa yo, la, li menm w ap gade anlè la, w ap wè kote ki make anrejistre. Ok? W ale la, w ale la, ou anrejistre l. Lòske w fin anrejistre videyo sa, l ap mache. Lòske w fin anrejistre l, kounye a ou lib pou pase anons. Donk, se te ti videyo sa nou te genyen pou ou. Nou di w mèsi pou fason ke ou t ap swiv nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la e kite yon like pou nou, kite yon kòmantè pou nou. Mèsi. Se te zanmi nou, Haitian Boy Wilbens.